Ou se pa sa Jezi, ou se pa sa Jezi, Jezi gen pou l vini frè mwen. M poko prè e m pap janm prè. E si Bondye ban m levanjil sa la, m ap kraze w e m ap kraze w ak tout Bib la. Si Bondye ba w pouvwa. Yo, di m non men, pale m de ti fanm nan men, sa w regle a manzè men? Ah, ou konnen, men. Fanm nan e domine l ap domine m. Ou kite manzè ap domine w toujou. Wè nan moman la frè, wè, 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 m pa gon fanm esprès frè. Wè jodi a, Afè m te nèg ap pale de mennaj, m pa renmen bagay sa. Wè jodi a m pase la men m ba yon kou, demen m pase lòt bò a m ba yon kou men. Afè m te nèg ap di yo gen mennaj prefere, sa k rele konsa menm? Afè ou konnen depi se bon jèn jan, fò w pran kou menm. Tout tan w pa pran kou, ou poko jèn jan, fò w pran kou. Wè mwen menm m di sa, jodi a m pran kalòt la mwen m al ba yon nèg yon kout kouto lòt bò a. Yon nèg pran malè m mwen menm demen se m pase, m pran ni sè w, ni manman w, tout sa m jwenn nan kay la nèt. Ah, sa di w a konsa w pa pran kou. Bon, kou Jidit, Jidit. Jezi ap vini! Jezi ap vini! Premye Bondye beni nou. Misye toujou a yon levanjil. Bondye beni nou. Pa janm ba yon levanjil. Mesye, mwen renmen nan Jezi wi. Mesye la, sa m ap di nou la, aktyèlman la, levanjil Jezi Kris la fin preche. Pa gen tan ankò. Kiyès ou vin di sa la? Nou menm, ou menm, ou menm. Pa gen tan ankò, Jezi Kris ap retounen. Mesye, mesye, Jezi Kris ap retounen tout bon wi. Si w wè m vin sou wout nou, Bondye voye m sou wout nou, si w vle aksepte Jezi Kris. Jezi Kris ap pawòl Jezi Kris ap preche maten midi swa nou la, nou pa vle aksepte Kris. E lè nou mouri, ki bò nanm nou prale? Bondye kreye nou an 3 pati, ki se lespri, nanm e kò. Lè nou mouri, kò nou pral anba tè, l pral pouri. Men lespri nou, nanm nou, nanm nou pral nan syèl. Talè, ban m di w, on istwa w ap esplike la oubyen se yon bagay w vin di? Kisa w gen pou di? Se yon istwa li ye, ki vle di se yon sakrifis Bondye te voye Jezi Kris vin fè pou l mouri pou nou kapab gen lavi. Se pa lòt bagay non, e twòp diri l sot manje vant li tou. Epi gade abiman misye. Gade, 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 gade. Se pa abiman. Se sa k ap sot nan bouch mwen. Gade. Pawòl Bondye fè nou konprann tè a. Pale pa mwen. Vwala, vwala. Tè a avèk syèl la, se pou Bondye li. Ni manje tout diri nèt. Se tout. Li se yon dwa pou m manje paske Bondye te fè manje. Bondye te fè manje. Sa n ap fè la mesye nou kanpe la mesye? N ap pale men nou kanpe menm. Dakò. Ebyen mesye jodi a la se li se enpòtan. Jezi ap vini, Jezi ap vini. Li enpòtan pou nou pran levanjil. Ba debouche. Kanpe la. Li enpòtan pou nou pran levanjil. Mwen m pap konvèti m poko prè pou sa. Paske Bondye di konsa, kòman ou poko prè pou sa? Zanmi m pap konvèti. Ou pap konvèti? Ban m di yon bagay. M ap konvèti ou menm. Mwen menm konvèti. Tande. Ou pa ki jan m fre? Oh Bondye. Ou pa koulè bagay nan pye balon w. Ban m di yon bagay. Gade misye menn. Bon, ou poko prè, men Jezi Kris li prè. Li fè yon pakèt sakrifis pou l kapab sove w. E sa k fè w gen lavi jodi a. Zanmi, m poko prè e m pap janm prè. E si Bondye ban m levanjil sa la, m ap kraze w e m ap kraze w ak tout Bib la. Si Bondye ba w pouvwa. Wa ban m pouvwa. Depi nan tan lontan te konsa. Ou pa tande lè yo te pran Jezi Kris yo sakrifye l, yo mete l sou yon kwa, epi depi yo sou kwa sa, san Jezi Kris koule, nou tout gen lavi. Oh Bondye, oh Bondye, m santi m ap pran don. Glwa a Jezi, glwa a Dye. Bondye di konsa. Amèn, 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 amèn. E sa l di wi nan Mak, nan Mak, nan Mak chapit 9, li di konsa, fin aksepte Jezi Kris, epi depi w kwè, batize, epi mache, mache toupatou al bay labòn nouvèl la, sove nanm pou li wi. Di yon mo nan sa misye ap di a, wè m ap fann figi l la wi. Ban misye figi l pou li. Ey, non, ey, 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 malfektè sal sa yo menm. Ey! Ey, kisa, ey, kisa? Èske nou wè je m? Kisa yo wè je m? Wè je m? Wi, m wè je w. Kisa ou gen nan je w? Èske w pa pran levanjil la? Mwen m pa pran levanjil. Ou pa pran levanjil la? Ey, wè, wè, pa menase m, pa menase m. Frè, ban m di w yon bagay. Ban m tou piti, tou piti, ou pa tande. Tou piti kisa? Tande pawòl Bondye, tande. M p ap tande w. Men sa Bib la di. Bib la, gade, gade. Pawòl Bondye pa gen non. Pawòl Bondye pa gen diskisyon. Pawòl Bondye gen wi, amèn. Ou wè kòman misye ap menase m? Gade, gade. Bondye te fè sakrifis, li voye Jezi Kris mouri pou nou kapab gen lavi. Kontinye. Ebyen, li se enpòtan pou bay Bondye glwa. Kontinye. Si w ap viv, se paske Bondye fè w viv. Ou se bay Bondye glwa. Men se li enpòtan pou nou bay, pou nou aksepte. Li ap fann tèt misye la, li pral menase m. Mon frè, mon frè, gade, pawòl Bondye pa gen diskisyon. Pawòl Bondye pa gen non, pawòl Bondye se wi, amèn. Gade, gade. Pa manyen m, frè, pa manyen m. Pa manyen m. M ap santi m ap santi m ap moute anlè. Gade, gade, gade. Wè kòman misye ap menase m? Gade, mon frè. Pa gen tan ankò, pa gen tan ankò, Jezi ap vini. Ou se pou pran levanjil. Paske se Bondye t fè w ap viv. Bondye t ba w fòs. Alelouya. Bay Bondye glwa. Wè jodi a, dènye fwa vini ansanm. Bay Bondye glwa. Dènye fwa vini ansanm. Talè, talè sa. Syèl la avèk tè a gen pou l pase. Yon sèl bagay ki p ap pase, pawòl Bondye. Ou sipoze aksepte pawòl. Gade, gade. Ou sipoze aksepte Jezi. Ou sipoze aksepte Jezi. Jezi gen pou l vini, frè mwen. Alelouya, glwa a Jezi. Wè jodi a la. Dènye fwa banm levanjil. Kòman dènye fwa? Dènye fwa banm levanjil. Pa fè kaka, jenn gason.